Barbecue pa ba Delma non. Poukisa e kounya n al lage pil bagay ba Delma sou foulay n ap fè, sou blòf. Sou blòf nou ye mesye. Sou blòf nou ye. Kounye si m wè n serye, fò nou kòmanse jisteman fè nèg yo santi yo pa alèz. Pase poul boukannen dat misye te la pran se n pa janm okipe l. Bon kounye a nou konnen l pa la. Nou frape ba Delma, pa gen pwoblèm. Men n konnen misye pa la. Nou konnen l pa la wi. Bon se sur ke gen ti sòlda ki la ki pa ok pa gen pwoblèm. Men sa vle di ke nou pa bezwen misye, okontrè nou di l monchè rete pi fon nan kafou, al jwenn Kris la anlè a. Paske Kris la, jisteman, misye itilize yon politik ke li kapab yon ti kras difisil pou yo rive sou Kris la. Eben nèg yo sa yo fè kounye a, yo vire, yo tonbe, yo remake Jeff, misye pa fin asire, paske pa bliye, gen prèske yon trantèn nèg ki tonbe bò Jeff avan yè la. Sa vle di ke nèg yo vin santi yo pa asire, yo pa fin alabri zòn Jeff la. Plip, plip, plip. E se dyab yo li menm li gen avè l lòt bò a, sa vle di li pa fin asire a 100 pou 100. Paske gade kòman Ti Lyon tonbe, MK tonbe, sa di y ap reflechi, y ap vire tou an won. Aktyèlman la si w bezwen yo, tcheke sou Kafou, tcheke sou Tò, tcheke w ap jwenn yo nan baz, tout y reyini y avèk Kris la. Paske lapolis pa gen enfòmasyon reyèl, pa gen sèvis ransèyman k ap travay. Lamarin, li fon sèl ak gang yo. E se pou sa menm yo te chanje nèg ki te la avan. Yo imilye misye sou pretèks ke l pa respekte chèf. Ki alye l ye la? Tag li non m bloke ti malandren an k ap joure a. Nou pa pran moun sa yo la non, m ap veye yo wi. Annik tag li ban mwen sèlman, epi m tou bloke l, li pa janm tounen isi a. Nèg yo pwisan, se paske pa gen volonte reyèl. Osi senp ke sa. Paske fòs lòd yo, lapolis pwouve ke li kapab, e se volonte politik ki pa t janm genyen, ki fè anpil moun panse wi, lapolis pa kapab sesi. M te toujou di se mantò. Achiv yo la, m te toujou di se pa vre. Lapolis kapab. Gen anpil polisye m konnen mwen menm, nèg sa yo se konbatan yo ye. Se lòd politik ki pa jwenn. Ou pa wè dosye Kenskòf la? Se yon dosye te ka rezoud a la segond wi. An m kite sa. An m kite sa. An m kite sa. Ou wè dosye Kenskòf la? Eske n sonje yon lè m te di nou? Si lapolis vle rezoud pwoblèm ki genyen Kenskòf avèk Mirbalè, Gon bagay pou l jere. Kesyon voye polisye al fè misyon an. Dayè on nèg pa ka nan lwès, ou voye l Kenskòf epi w di se e misyon l al fè Kenskòf. Men se paske yo jwenn espas tolerans ak konplisite. M vle n konn sa. Kidonk, Lapolis Nasyonal Dayiti pa kapab kontinye jwe wòl obsèvatè pandan popilasyon ap soufri. Fòs legal yo egziste pou pwoteje lavi ak byen sitwayen yo. Yo pa la pou negosye ak kriminèl yo. Fò n konn sa. Fò n konn sa. Lame Dayiti, Lapolis Nasyonal Dayiti, nou pa ka kontinye ap jwe wòl obsèvatè pandan popilasyon ap soufri. Fòs legal yo, yo la, yo egziste pou yo pwoteje lavi ak byen sitwayen yo. Yo pa la pou yo negosye ak kriminèl yo. Non! Kote w wè bagay sa pou nèg ap vin, oh, bandi yo, yo vle negosye, negosye ak kiyès? Se vwayou, se kriminèl, asasen, kidnapè. Pou sa nèg sa yo fè moun nan sosyete a, nou genlè bliye. Kite m rale ti achiv sa pou nou. Kote, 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 gade, gade sa, gade sou ekran avè m. Petèt ou ka sonje, paske w bliye vit. Ou menm k ap kriye la a paske w wè dwòn ap tonbe, se vre gen dwa gen domaj kolateral, men reflechi ak moun sa yo t sou ekran m nan la a. Reflechi avè yo. Moun sa yo k ap pase sou ekran m nan, ou menm ki sou YouTube, Facebook, aplikasyon Ti Koze ak TT sou videyo, sèlman gade imaj sa yo epi reflechi. Sa vle di, Lapolis, nou pa ka kontinye ap jwe wòl obsèvatè. Fòs legal yo egziste se pou pwoteje lavi ak byen sitwayen yo, pa pou negosye ak kriminèl yo. Pa gen dyalòg posib ak moun ki fè vyolans vin tounen lwa. Non! Pa gen dyalòg posib ak kriminèl sa yo. Otorite Leta pa pataje, li enpoze. Nou dwe konn sa. Otorite nan Leta, li pa la pou l pataje, pou l negosye ak kriminèl yo. Li la pou l enpoze lwa l kòm otorite, pou l di se mwen ki chèf nan zòn nan la, se mwen k dwe deside. Se pa yon ti vwayou k dwe deside sou lavi tout sitwayen nan zòn nan. Sa vle di, Leta santral, li dwe pran tout responsabilite l. Fòk gen desizyon klè, fòk gen aksyon rapid, fòk gen estrateji kòrèk, serye ak mwayen reyèl pou fini ak kriminèl yo. San kalkil politik, san ipokrizi, fòk gen de sitwayen ki avize, ki nan leta, ki asime, ki di non n pa ka kontinye konsa. Paske youn nan rezon ki fè gang yo parèt pwisan m te di nou, se paske gen twòp danse sere, danse kole, tete lang ak kriminèl yo, paske leta konplis nan sa n ap viv jodi a. Kidonk, leta santral dwe pran tout responsabilite l. Fòk gen desizyon klè, aksyon rapid, estrateji serye, mwayen reyèl pou fini ak gang yo nan peyi Dayiti. San ankenn kalkil, refleksyon politik, san ipokrizi. Paske souvan, nou pa bay rezilta, se paske nou fon kalkil politik. Oh, pa fè ale tèl zòn non. Paske m bezwen nèg sa yo pou jere vòt pou mwen nan eleksyon. E se youn nan rezon jisteman ki fè n ap soufri konsa. Kidonk, lapolis dwe mobilize tout resous li san foulay. Ou tande sa m di la a? Lapolis dwe mobilize tout resous li san foulay. Epi mache sou tout gang yo nèt. Repran chak katye, chak teritwa, chak wout, chak espas piblik ki te tonbe anba kontwòl kriminèl sila yo. Fòk Leta gen kouraj, gen kapasite pou l fè sa. E l ka fè l. Li ka fè l. M pral kòmanse wè Leta serye nan tout bon nan demach li yo. Fòk tout fwaye gang yo kòmanse santi prezans Leta. Menm sa m wè ba Dèlma ki pase jodi a, m sipoze wè l nan Dimilso. M sipoze wè l sou tèt Lanmò 100 jou. M sipoze wè l Kanaran sou tèt Jeff. Pa sou popilasyon sivil. E gen malere malerèz ki rete nan zòn nan aprè 12 janvye. Sou tèt Jeff menm. Leta dwe lokalize misye. Leta dwe gen mwayen. Kòman fè nèg yo ap sòti kay Jeff pou ap travèse lanmè pou pral kay Krisla, leta pa gen kontwòl yo. Se paske leta avèk yo egal on sèl bagay. Nou klè sou sa. Fò n klè sou sa. Donk Ayiti pa dwe peri anba men kriminèl yo. Peyi a dwe ouvè. Tout sitwayen dwe sikile lib, travay, viv san kè sote. Paske ekoute, san sekirite, pa gen devlòpman. San otorite leta, pa gen nasyon. Nou dwe klè sou sa wi. Nou dwe klè, tout sitwayen dwe klè sou sa wi. E sa k fè mwen di w, lapolis dwe mobilize san foulay pou repran kontwòl tout katye pèdi yo. Paske ekoute, Ayiti pa dwe peri anba men kriminèl sila yo. Peyi a dwe relouvri pou l fonksyone kòrèkteman. Pou tout sitwayen ka sikile libelibè, pou yo ka al travay san twòp difikilte, pou yo viv san kè sote. Paske ekoute, san sekirite, pa gen devlòpman. San otorite leta, pa gen nasyon. San otorite leta, pa gen nasyon. Li lè pou fòs legal yo retounen senbòl respè jan sa te ye dan le tan. Fòs ak jistis. Pèp la bouke. Pèp la vle viv. Pèp la merite yon Leta ki kanpe, ki aji, ki pwoteje l. La nasyon ayisyèn merite yon Leta ki ka kanpe avè l, ki ka aji pou li, ki ka pwoteje l lè l an difikilte. Ayiti bezwen sa. Ayiti bezwen sa. Leve. Kiyès li ye? Lè w wè pa egzanp Lanmò 100 jou k ap fè yon videyo, epi k ap montre w li gen, li gen konbyen chak lo lajan se 10,000 dola, bagay sa epi l voye l lòt bò, li di w gen 100,000, 200,000 dola vèt. Epi w wè l ap kouche sou lajan. Ou menm ki se yon sitwayen k ap travay, ou poko janm touche kòb sa. Kounye a, yon ti jèn ki nan anviwònman an k ap gade Lanmò 100 jou nèg sòt, si l di a se yon bèt ki mòde l, epi l gen volim lajan sa nan men l, san l pa janm travay. Se nòmal ke tan ta pran l. Kounye a, si l pa gen yon bon coach, li pa gen kòmsi moun k ap pale avè l, li pa gen de sitwayen avize k ap pale avè l pou fè l eseye konprann lavi a e pa sa sèlman li ye. Lavi a se pa sa, kòmsi pou gen kòb fòk ou travay. Lè se ti anakè, ti vòlò alye gang w ap tande k ap montre w ke sèl sa yo pale avè w se fè lajan fasil. Kèlkeswa moun ki kwè nan lajan fasil l ap vòlò kanmenm. Lajan pa janm fèt fasil. Lajan se travay ou travay pou fè l. Kèlkeswa moun ou wè ki kwè nan lajan fasil l ap vòlò kanmenm. Sa nou klè wi. L ap vòlò. Paske nèg la, jodi a la avèk teknoloji, lè nèg la se yon anakè li ye pa egzanp, nèg la gen yon fasilite pou l vòlò pi vit. Li kreye de bagay men w pa janm ka wè fizikman pou l ka fè lajan sou ou. Ou konprann? Paske nèg, avan nèg la pale, l montre w ke fason pou fè lajan fasil. Sa di kèlkeswa moun ki kwè nan lajan fasil, l ap vòlò. Li se yon ti vòlò l ap soti. Paske lajan pa janm fèt fasil. Menm Bib la ansenye w fòk ou travay pou genyen. Ou pa wè menm listwa si w al li nan Bib la. Lè Satan ap tante Jezi pou l di, ekoute, si w se pen nan leve, epi l wè referans li toutotou de li, se yon ekip kriminèl ki pa konn ni li ni ekri, k ap posede dè milyon, Nèg la milyonè, nèg la di w li se yon milyonè alòske l pa janm travay yon fwa nan vi l. Pa gen ankenn kote w ka tcheke l te travay yon fwa nan vi l alòske li di w li se yon milyonè. M ap gade lanmò 100 jou plip plip k ap di l se yon milyonè. Kounye a Jeff Kanaran milyonè. Alòske misye e chofè l te ye nan lari a. Ti Lapli milyonè, Izo milyonè, ansyen machann tonmtonm, ansyen machann bega k ap bouyi grenn chen bay moun manje ak manno. Kounye a l milyonè nan kisa? Nan.